Bonjou mezanmi, ki Sentespri, ki Lespri Bondye vivan, vin pou revele pou chak moun k ap gade nan emisyon sa, tout sa ki li menm deja revele nou, ki li vini pou gide panse chak moun k ap gade nan emisyon sa. Paske lavi, lavi etènèl, oswa lanmò etènèl, pinisyon etènèl, pinisyon etènèl, depann, depann sèlman chwazi ou, desizyon ou bezwen fè. Chak moun bezwen fè pwòp chwazi, pwòp desizyon. Lè sa a, lavi etènèl, oswa, oswa lanmò etènèl depann chak moun. Epi lòt bagay, Bondye, Bondye se pa enjis pou pèsonn, paske Bondye se pwòp jistis. Sa vle di, tou sa Bondye ap mande nou, tou sa Bondye ap egzije nou tout, se konsa, nou tout bezwen, e nou gen kapasite pou fè tou sa Bondye ap mande nou. Lavi, lavi sèlman se posib atravè lafwa, atravè konfyans nou nan Bondye. Konfyans nou, nou pa gen dwa mete konfyans nou sou kèk bagay materyèl. Lavi etènèl epi lanmò etènèl, nou depann chak desizyon. Nan yon bò, nou genyen lavi etènèl. Nan lòt bò, nou genyen, moun sa yo va genyen pinisyon etènèl nan letan dife ak souf la. Epi, epi dife ki nan kote sa a pa pral fini. Konprann kit lavi epi lanmò etènèl, sa vle di lanmò m ap di, ki pawòl Bondye ap di, se pa lanmò ki moun sa yo va mouri epi va repo, non, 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 sa se yon soufrans etènèl, kit lavi, kit lanmò. Se de bagay etènèl. Lavi ak Bondye pou toutan, epi lanmò ak dyab la nan letan dife ak souf. Chak moun bezwen pran desizyon yon fason kòrèk. Konprann sou sa. Ou pa depann sou kèk favè lèzòm, ou pa depann relijyon, ou bezwen depann sèlman Bondye. Sa se yon bagay endividyèl, chak moun bezwen deside pou kont li. Se poutèt sa, Bondye ap pale ki Bondye te di konsa, Moun mwen fè gras la ap viv paske li gen konfyans nan mwen. Sa vle di, tout moun k ap mache dwat, sa vle di ki moun sa yo va gen merit, va merite devan prezans Bondye atravè konfyans yo ap demontre devan prezans Bondye vivan. Konprann? Lafwa, konfyans. Men se pa konfyans nan bouch, oswa lafwa nan bouch. Non, non. Sa se yon konfyans nan pratik, nan obeyisans. Lafwa enplike obeyisans. Konfyans enplike obeyisans devan prezans Bondye, nan pawòl Bondye. Sa vle di, nou tout k ap gade nan emisyon sa, panse sou sa, reflechi sou sa. Pa egzanp, m ap pale nan yon fason fizik, tankou yon maryaj. Maryaj la, yon maryaj sèlman va mache byen si genyen lanmou, men se pa lanmou atravè santiman. Non, men yon lanmou, yon renmen ki ou bezwen mete nan pratik. Ki ou bezwen sakrifye. Konprann? Si ou pa vle sakrifye, mwen p ap di sou sakrifis bèt. Sakrifis bèt, se mechan, se mechanste, se idolatri. Men m ap di sakrifis pou ou nye tèt ou, pou ou fè volonte Bondye anndan maryaj ou. Konprann sou sa? Nan yon maryaj, egzije sakrifis, egzije ou fè, ou mache dwat. Nan menm jan, se ak lafwa, ak konfyans ou nan Bondye. Lè n ap mache nan konfyans, vrèman n ap sakrifye, n ap nye tèt nou pou fè volonte Bondye, n ap meprize tou sa ki fè kò nou plezi, pou nou fè Bondye plezi. N ap mete sou lotèl tout entelijans nou pou nou resevwa sajès Sentespri a. Lè sa a, Bondye ap di, Moun mwen fè gras la ap viv paske li gen konfyans nan mwen. Sa vle di, moun sa yo va gen lavi. Nan Ansyen Testaman an, nan liv Abakik, chapit 2, epi vèsè 4, di konsa, moun ki pa mache dwat devan Bondye p ap chape, men moun ki mache dwat yo va viv, paske yo te kenbe konfyans fèm yo nan Bondye. Sa vle di, pou nou genyen lavi etènèl, nou bezwen mete konfyans nou nan Bondye. Nan menm jan pinisyon va vini akòz doute moun sa yo ap asime. Nan yon bò, Bondye ap ban nou konfyans pou nou mache nan prezans li. Nan lòt bò, dyab la ap pote doute pou moun sa yo mache nan pinisyon etènèl. Se petèt sa ki majorite moun ap mache nan pè, ap mache pè, ap mache nan tristès, ap mache nan depresyon, paske dyab la travay ak dout. Konprann? Kontrè, e nan lòt bò, Bondye travay ak konfyans nou nan li. Konprann sa? Mezanmi, soti nan moman ke ou deside obeyi pawòl Bondye, w ap demontre konfyans ou nan Bondye. Nan menm jan nan maryaj, w ap sakrifye pou mari, pou madanm ou, w ap demontre renmen ou genyen pou li. Okontrè, se pa lafwa, se relijyon. Reflechi sou sa. Trè byen. Paske ou va reyalize ki anpil fwa kè ou te twonpe ou. Konprann, paske ou te santi yon emosyon, ou te santi yon gwo anvi pou yon plezi, pou fè kèk bagay, e pou fè yon bagay erè, kontrè volonte Bondye. Konprann tout sa, men ou deja reyalize ki ou deja dekouvri, pa egzanp, plizyè moun deja gen yon gwo anvi pou marye ak lòt moun, pou renmen ak lòt moun, e apre ou te ajoute oswa ou te marye ak moun sa yo, ou te dekouvri reyalite. Li evidan. Egziste plizyè moun ki k ap mache nan tristès nan maryaj, pa egzanp, moun sa yo ap aksepte sitiyasyon konsa, ap mache nan tristès, nan depresyon, e ap aksepte sitiyasyon sa yo. E nan sans espirityèl, nan menm jan, plizyè moun ap mache nan depresyon, nan tristès, nan yon pwoblèm espirityèl, e moun sa yo ap aksepte. Men Bondye vle ba ou yon lavi nouvo atravè konfyans ou nan li. Konprann? Nan menm jan, lafwa se nan yon maryaj. E Bondye ap anseye nou. Lè n ap mache kontrè volonte Bondye, n ap meprize Bondye. Men lè n ap meprize volonte nou pou nou fè Bondye plezi, n ap apresye Bondye. Konprann? E lespri lafwa se konsa. Se poutèt sa ki Bondye te di. Bondye te di, men moun ki mache dwat yo va viv paske yo te kenbe konfyans fèm yo nan Bondye. Bondye ap pale sou viv, se pa viv sou lemonn senpleman, men lavi etènèl. Lavi etènèl. E sitiyasyon sa yo depann sèlman chak moun. Sa se yon bagay patikilè. Chak jou nou la pou eseye louvri konpreyansyon, pou pote pawòl Bondye nan yon fason klè, pou tout moun vin pou pratike, pou mete nan pratik tout pawòl Bondye. Paske pawòl Bondye, lè n ap pratike pawòl Bondye, lè n ap obeyi pawòl Bondye, pawòl Bondye ap pote konfyans, disiplin, lòd pou nou tout. A, mezanmi, tout zanmi m yo, sa se lafwa ki fè nou resevwa delivrans etènèl. Lafwa ki gen disiplin, konfyans ki gen disiplin, konfyans nan pratik, konfyans ki renmen jistis. Konfyans ki pa p renmen jistis, se pa konfyans vrèman. Lafwa, konfyans, renmen jistis. Konprann? Renmen mache nan disiplin nan mitan fanmi. Konprann? N ap bay valè sou tout bagay espirityèl. N ap respè youn ak lòt. Sa se konfyans, sa se renmen. San kote sa yo, nou pa kapab kontinye. Jezi te di, pawòl Bondye te di, Men moun ki mache dwat yo va viv paske yo te kenbe konfyans fèm yo nan Bondye. Tout moun k ap mache nan konfyans, nan pratik, gen merit, merite devan prezans Bondye. Moun sa yo merite. Moun sa yo gen merit pou resevwa gras, favè Bondye. Se pa akòz bagay n ap fè, men konfyans nan pratik n ap demontre devan prezans Bondye. M ap twouve ki nou tout ap konprann. Sa, se pa yon panse m panse m. Se pa yon filozofi mwen. Non. M ap repete tou sa ki ekri sou pawòl Bondye. E tou sa ki ekri sou pawòl Bondye, se verite. Tout moun ki kwè va resevwa benediksyon. E moun ki pa kwè, moun sa yo deja resevwa kondanasyon, malerezman. Se pou Bondye beni nou tout. Epi, jodi a, pa bliye, nan mèkredi, n ap gen Sent Senn. Sent Senn, kominyon ak Bondye. Kominyon ak pwòp Senyè Jezi Kris. Atravè Sentespri. E n ap envite tout moun. Dakò? Jiska demen, nan non Jezi Kris. Amèn.